Soso Reyalite. Bonswa fanmi Soso Reyalite, jodi a se yon plezi, sa fè lontan ke nou pa prezante nou sou platfòm sa ki se Soso Reyalite. Nou deja konnen ke ap gen anpil aktyalite nou te sipoze pale de yo, e men malerezman ke nou ta plis swiv pito tan ke pou nou ta pale epi tou pou nou pat konprann sa nou tap di yo. E daprè tout sa nou fè, tout sa nou lage yo, se sa w k ap repete nan moman la. E mwen salye nou e m di nou mèsi pou e de moun ki toujou trè ankouraje, ki toujou sipòte travay la nan fason yo kapab. Anpil zanmi konn ap di m, nan ki sa w lage w la, Soso? Paske an reyalite, tout moun nye politik an Ayiti, e poutan se politik an Ayiti ki lage peyi a kote l ye a. E rezon ke ki fè mwen vini jodi a, m vin pale de politik an Ayiti, se pa rapò dèske nou tout di ke nou p ap fè politik, nou tout di ke nou pa bezwen politisyen, nou pa bezwen fè politik nan peyi a, epi tou peyi a prale dans la dérive. Paske, si moun k ap fè politik yo pa serye, pou m byen di w, politisyen yo, patou dans le monde, majorite politisyen kowonpi. Men an Ayiti, fason yo itilize nou an pi mal pase tout lòt peyi yo, daprè mwen menm. Daprè an Afrik, e an Ayiti ki reprezante Afrik nan Amerik la, ki reprezante lè Afriken, konprann? Ki fè m di l, daprè listwa nou, nou konnen ke nou ki bò nou sòti, ebyen yo itilize nou pi mal, e nou kapab wè sa yo fè Venezyela, ki jan l pase, ki jan yo epapiye a tout wè l se yon gwo peyi. Paske, politisyen nou yo, si yo pa t salòp, tankou si yo te gen konsyans, tankou yo te gen yon rèv, gen moun ki pa t ap jwenn, gen bagay yo pa t ap jwenn pou yo fè anndan peyi nou an. Paske dènyèman m ap swiv, dènyèman m ap gade, diri, sèlman w wè yo make America, America, drapo ameriken sou yo sèlman. Bagay ou pa jwenn li an Repiblik Dominikèn, si genyen l, mwen m poko janm wè l. Nan yon peyi ou pa ka pale, ou pa ka eksprime, ou pa ka di kisa ki fè w mal. E si gen de jèn ki kapab, yo detwi yo depi an lagan. Imajine w, lè nou pran yon peyi konsa nou detwi l, se e lè w al kay blan an, si blan di l ap depòte w, ki bò l ap depòte w la, nan peyi w la? Paske se sou li w te pran endepandans. Gen lòt nasyon ki fè vòl. Men, yo pa pran kòb yo, tout kòb yo, y al envesti l nan lòt peyi. Paske se sou bout tè kote yo ye a, yo pran endepandans. Dominiken ap byen mache tèlman, ou pral di konsa Repiblik Dominikèn genyen bon vrèman yon sekirite, kote moun ap mouri pa pil, ou pa janm konnen. Gen moun ki mouri, yo pa bay li nan nouvèl nasyonal. Gen yon chèn televizyon, m sonje m te di sa nan yon videyo, gen yon chèn televizyon nan blòk kote m rete, m pa gade, m pa gade l ankò, paske pa jou gen twòp bagay ki pase devan zye m. Sa ka pèmèt, sa ka pèmèt ke ou pè mache nan lari, ebyen m pa gade l ankò. Sa vle di, se pa paske ke nou pa t kapab, men paske politisyen nou yo pa onèt. Y al, nèg la ale, li etidye dwa, dèske l fin etidye dwa, nou panse se li menm sèlman ki gen dwa lapawòl. Nou pa konn dwa nou, nou pa konn devwa nou, nou pa konn sa pou nou fè ak sa pou nou pa fè. Nou jete fatra jan nou vle, nou p ap mande, nou p ap egzije yo ban nou dlo, nou p ap egzije yo travay, nou p ap egzije yo anyen. Epi nou rete la, n ap swiv jiskaske nou rive la. Nou mèt al swiv videyo m yo. Depi okòmansman, depi lè m te kòmanse. Imajine w, yo ban nou edikasyon an franse. E lang matènèl nou, se kreyòl. Lè w al lekòl, ou oblije, fòk ou aprann franse. E si w edike nan yon lòt peyi, kounye a pral tounen Ayiti, pral mande fòk ou fè yon pakèt preparasyon pou w kapab antre, pou w kapab adapte w a peyi a, e w ap fè fot, y ap ri w. Pou m moutre nou nan ki lit depi lè nou kòmanse, kijan ke nou kòmanse mal. Men politisyen nou yo mennen nou nan sa ki pa bon, ki pi mal. Tout nèg ap vin, ap vin, ap vin, ap vin pale. Mwen m pa wè moun, m pa wè moun vre kèlkonk ki gen sousi pou peyi a. Imajine w, tout nèg k ap fè dezòd yo, Don Kato, Evalière Beauplan, nèg sa yo m te fyè pou m te tande yo, pou y ap pale pou m te tande yo, men lè w vin gade aksyon nèg yo, yo moutre w ke yo pa renmen peyi a. Antanke yon moun ki fòme, gen yon fason ke ou gen yon fason ke ou dwe aji, ke ou pa aji. E yon nèg fè sa l vle, l pa respekte enstitisyon an, kòmsi yon nèg ou pa respekte paske w se senatè ou pa dwe respekte lapolis, paske w se polis ou pa dwe respekte senatè, paske w se prezidan ou pa dwe, tout moun dwe anba lalwa. Se sa ki pase nou. Nou pa respekte enstitisyon an. Senatè a panse l ka fè sa l vle, di konsa, se mwen menm, senatè Don Kato, m vini mwen m ap antre avè l. Non! Lalwa, tout moun dwe anba l, ou fin ekri l, ou fin ekri l, lwa a la, men ou dwe respekte l ou menm dabò. Si moun lakay ou pa respekte w, ou panse moun deyò pral respekte w? Se sa k fè yo pran nou, yo fè nou tout sa y ap fè nou, jodi a nou kapab wè nou nan eta sa a. Repiblik Dominikèn ap ban nou tout vye bagay, Etazini ap ban nou tout vye bagay, pou bagay nou yo kraze, tout moun ap franchi pou y al lavil, yo pa wè ke nan plante ankò paske pa gen gouvènman ki wè ke pou yo ba yo dlo pou yo awoze, kòmsi pou yo awoze, pou yo fè jaden. Peyi nou an rich, men politisyen nou yo kraze l. On André Michel ki di konsa, fè Ayiti tounen an sann. On peyi serye. Menm an Repiblik Dominikèn ki pi pre nou an, yon politisyen kanpe w di yon bagay konsa, ou pa janm chèf, ou pa janm gen dwa pale non nan figi moun ankò. Ba w bon prizon an wi. Tout ti jèn ki ta vle pale nou detwi yo. E gen anpil ti jèn ki gen kapasite ki kapab jere peyi a, men nou detwi yo grenn pa grenn. Tout moun ki gen kapasite pou jere peyi a, nou detwi l dekwa pou nou kapab fè sa nou vle. Si nou te renmen peyi vre, nou pa t ap aji jan nou aji a. Nou t ap toujou chèche yon akò politik. Ou pou Martelly pase l fè 5 an lan, Ok, nou chèche yon akò politik jis pou nou kreye de bagay kòmsi pou nou pran pouvra. Men nou pa t ap maltrete peyizan nou yo. Nou pa t ap vide lwil. Nou pa t ap bloke peyi a. Nou pa t ap simaye zam. Yon pakèt zam nèf nan men nèg yo, ki bò yo sòti? Se nou menm ki vin parèt kòm enbesil la. Kounye a m ap adrese m ansanm avèk moun, avèk bandi yo. Ki kenbe gwo zam yo. Pou m di nou mesye, nou pa ase entèlijan. Tout nèg, nèg yo fin fòme, yo bezwen detwi, y ap detwi w. Kit ameriken, kit nasyon ki te fòme w pou l itilize w la, l ap detwi w dekwa pou yo pa jwenn tras. Nou kapab di sa klèman. Nou gen, nou pèdi Anèl, nou pèdi Gensonné, nou pèdi Dieudonné, men nou pa pèdi yon pakèt moun nan peyi a. Tout fwa yo fin fòme nou, mesye, yo itilize nou nenpòt lè, yo gen dwa pap jete nou. Dènye moun nou pèdi, se bandi Latibonit lan, nou pèdi l. Dèske misye ap mande jistis la pale. Yo pa janm revolte nou pè dil nèg yo detwi bandi yo lè yo vle nèg yo nèg a vès yo pi bandi ke nèg ki senp yo poum byen di nou ke Se pa Izo pou nou pè, se pa nèg yo pou nou pè, men bann politisyen sa yo ki fòme nèg sa yo. Epi nèg yo pran nan sa. Lè w pran peyi w pran galil w ap tou ou di w ap fè kidnapin w ap fè yon sesi sesi w ap fè sela ba. Dominiken imilye l toujou imilye w. L ap toujou di Ayisyen dyab. L ap toujou di yon pakèt bagay. L ap toujou vann nou vye pwodui. Ou asèpte pran zam nan vre. Men se pitit pitit ou pral peye sa. W ap mouri pitit pitit ou ap peye sa. Manman w ap peye sa si manman w rete. Nou pa janm panse a sa. M konprann ke kijan Ayiti ye. Ou pap kite vòlè vin fè nenpòt bagay nan katye w. Ou pap kite lòt moun vin fè lòt bagay, nenpòt bagay nan katye w. Men se Ayiti n ap detwi dèske n ap gen de fason n ap aji. Yo mèt ban nou konbyen milyon, pitit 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 ou ap peye sa. Paske se eritaj sa w kite pou li. Ou mèt voye l nan nenpòt lòt peyi, l ap toujou peye sa. Paske nou se yon nasyon. Se sa ki vin moutre m ke nou enbesil anpil. Nou souse lòt ti ay, lòt ti malere parèy nou. M pa janm tande ke gon senatè, gon depite ki kidnape. Tout nèg sa yo ap viv lòt bò. Men nou menm ti malere se nou k ap peye konsekans lan. Mwen menm m gen dwa pa nan sitiyasyon an. Men lè sa pa se yon Ayisyen parèy mwen, li fè m mal. Paske pa gen peyi ki pa gen defo yo, pa gen peyi ki pa gen koripsyon. Men ka nou pi grav, m te di sa deja. Ka nou pi grav. Nou fòme nan yon lang etranjè, menm si nou kapab di m konsa ke fransè se lang nou bay, depi w leve w pale kreyòl, ou rive nan nenpòt peyi a, kreyòl la toujou ret la, w aprann lòt lang wi, men kreyòl la toujou ret la. Nou fòme nan yon lang konsa. Kote ke si w fòme nan yon peyi ki pale espanyòl, li vin trè difisil, kòmsi pou w abòne w ansanm avèk yon pèp, paske lè w pral pale, ri yo pral ri w sèlman, men yo p ap konprann reyalite a. Nan tout sans yo detwi nou. Men nou menm, yo pa parèt tèt yo, men se men kache a ki fòs la. Men se nou menm ki parèt lèd la. Paske se politisyen nou yo itilize, se nèg ayisyen menm yo itilize pou fè bandi, pou ba yo gwo zam. Ayisyen an li menm li kontan l gon gwo zam nan men l. Li kontan l ap touye lapolis, li kontan l ap fè sesi. Men l pa wè demen si Dye ve ke se peyi a l ap detwi, se peyi a l ap antre nan twou. Nou kapab di mèsi Preval, mèsi Aristide, mèsi Martelly, mèsi tout politisyen yo k ap batay pou mete Ayiti nan twou, k ap batay pou yo antere l. Mèsi mesye. M ap toujou di nou mèsi mesye, paske Ti jèn kounye a pa ka eksprime yo, ti jèn kounye a pa ka di yo bezwen wout, ti jèn kounye a pa ka di yo bezwen edikasyon, ti jèn kounye a pa ka di yo bezwen lopital. Men nou la pou nou apiye yo nan sèl bagay, lè yo di yo bezwen zam. Nou ba yo zam nan epi nou detwi yo ankò. Sa fè m mal. Sa fè m mal. Nou pa edike yo. Nou pa moutre ke Ayiti kapab jwenn yon delivrans. Ayiti kapab chanje, nou pa moutre w sa. Men nou moutre yo ke pa gen espwa pou Ayiti ankò. Pandan ke nou konnen byen men kache yo. Nou konnen byen vye kontra k siyen yo. Nou konnen yo. Ayiti, se pou nou l ye. Tèt nou ta gen papye lòt peyi, si w gen de bagay w ap fè, se Ayiti y ap depòte w. Politisyen yo pran konsyans, sispann fè Ayisyen abi, sispann rich sou do pèp la, men itilize sèvo nou pou nou travay. Antanke yon pèp nou ki gen yon edikasyon ki vrèman fò konsa. Men pandan yo mal, yo mal edike nou tou, yo pa moutre nou renmen peyi. Yo pa moutre nou pou nou respekte moun, kijan pou nou respekte lwa, kijan pou nou respekte men sa pou nou fè, men sa pou nou pa fè. Men yo moutre nou kenbe zam. Menm si w te fè filo, yo moutre w kenbe zam, se li k libète w. Li di w barikad la se avni w. Mesye m pa gen plas pwoblèm pèsonèl avè nou, m gen pwoblèm avèk nou, paske nou ki se, nou kite satan itilize nou pou nou kraze yon peyi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti. Mèsi.